Salut mes amours, bonjour, bonsoir, sa depan de lè wap gade video sa. Kòm nou ka remake nan tit video a e nan imaj la nap gade la, m pral fè yon ti manje. Nou gentan wè ki manje m pral fè, se yon ti diri avèk kalalou, kawòt epi yon ti bakalaw, yon ti mori. Avan mwen kòmanse, mwen vle di nou mèsi, mèsi, mèsi bokou ak tout moun ki abòne a chanèl la, mèsi ak moun ki kontinye ede m pataje videyo yo pou chanèl la kapab agrandi. E ou menm tou ki fèk parèt, mwen di w mèsi e byenveni nan fanmi an. Byenveni e ou pap regrèt. Avan nou kòmanse, m ap kite nou, m ap tounen bak, m ap tounen bak. Ok mes amours, m pral kòmanse. Avan mwen kòmanse, m ap di nou a kisa m pral sèvi. Mwen gentan netwaye tout bagay, mwen kale yo, mwen ranje yo, dekwa ke pou m pa pran anpil tan nan videyo a. Dezole a moun ki ta renmen wè figi m yo, mwen poko prè, mwen pa prè pou videyo sa pou m parèt. Sa ki enpòtan se fè ti videyo a pou nou, pou nou kapab enjoy, ok? Mwen pral fè yon ti diri ak kalalou kòm nou konnen deja, nou wè tit videyo a deja e nou wè sa m ap montre nou yo la. Sa se yon ti lèt kokoye, nou kapab wè leche de coco. Mwen pral pou m mete ladan. Sa se yon ti kawòt. Sa se kalalou a. Sa se mori a. M pral fè yon ti rache l pou yo pi piti. E sa se bèldura. Sa se yon ti pat tomat. M pa met anpil pat tomat nan manje m. E sa se yon ti lay. Yon ti lay mwen pile. E sa se lwil. Sa se 2 grenn magi. M pa kwè m ap met 2 grenn magi. M ap mete yon sèl grenn magi. Defwa m ap fè l, mwen griye kalalou a. Men gen de lè m ap fè l, mwen mete kalalou a e griye nan lwil la. Mwen mete lwil la cho. Kan m fini, mwen mete kalalou a pou l byen griye. M pa renmen kalalou kòmsi kalalou a pa griye nan manje a. Fò kalalou a byen griye pou l prèske brile. Ok. La m ap tann chodyè a cho, m ap tann lwil la cho alò, m ap tann lwil la byen cho pou m kapab lage kalalou a. Pou kalalou m nan ka byen griye. M ap di nou tou. Pa vin pou mwen anba ti tèt videyo sa a, tanpri. Chak moun fè manje yo diferan. Chak moun fè manje yo plizyè fason e jan yo kapab. M pa chèf, m pa di nou m konn fè manje, men m jis vin avèk ti videyo a pou nou. Pou m ka montre nou jodi a kòman m fè ti manje mwen yan. Wè ti kalalou m nan byen bèl. M pa koupe yo twò piti, m koupe yo konsa. Chodyè a gentan cho, m ap mete lwil la. Gen moun ki griye kalalou a. M p ap met tout lwil sa. Mete yon bon ti kou lwil pou l ka byen griye. Gen moun ki griye kalalou. Ok mes amours, lwil la cho, m pral lage kalalou a. M ap kite l byen griye. Apre sa pou m vire yo paske m pa bezwen met anpil lwil paske m pa renmen fè manje ak anpil lwil. M ap kite l griye e m ap tounen talè. Ok mes amours, men kòman kalalou a ye. Anhan. Se dekwa ke pou l pa glise, m pa renmen pou yo glise nan manje a. M pral mete mori a. Apre mwen fin mete mori a, m ap mete lay la pou lay la ka fè yon ti fri. M ap fè videyo a, m pa konn sa k pase, genlè lè m t ap anrejistre, m pa konnen sa k pase, li efase. M gentan mete ni bèldou la, ni pat tomat la, ni lay la, avèk mori a, se sa yo ki ladan. Kounye a m pral mete kawòt la. M pa bezwen mete kawòt la fri, m pa t bezwen met kawòt la fri. M pa konn kòman nou fè l, si se konsa nou fè l, di m nan videyo. Ok, m mete ti kawòt la, ti tèt kawòt la. Apre sa, m ap fouti kite l fri, m ap fouti kite l konsa, mòd manmi m pou l konsonmen. M ap fouti kite l konsa. M ap lage ti lèt la, lèt kokoye a ladan l pou m ka kite l fon ti bouyi, apre sa pou m mete ti kal dlo m ap mete a. M ap fouti kite l bouyi, apre sa pou m mete dlo m ap mete a. E konsa m fè. Men ni, mwen mete dlo a. M pa vle fè videyo a twò long, mwen mete dlo a. Ok. Kounye a m pral kite l fouti bouyi pou m mete bè. Apre sa pou m mete diri a. M ap tounen back. Okroup. Ok cheri m yo, mwen gentan met diri a. M okipe, m ap fè manje, m ap fè lòt bagay tou. M pa ka montre nou tout bagay ke m fè. Mwen gentan lave diri a, mwen mete, nou wè jan n ap gade la. Men diri a, m ap kite l bouyi pou l redwi, pou dlo a sèch ladan. Apre sa pou m toufe l, m ap tounen talè pou m montre nou kòman manje a ye, kòman l parèt, kòman rezilta ye. Ok mes amours. M ap tounen talè. Ok mes amours, mwen fini. Men manje a. Men kòman manje a ye. Sa se yon ti graten, paske mwen renmen graten anpil. Men yon ti zaboka pou manje ansanm avè l. Yon ti ji. Kòm mwen di nou deja, mwen te okipe, mwen fin fè manje a lontan, fò m te fin fè sa m t ap fè a. M al benyen, mwen poze m pou m ka manje. Mwen grangou anpil, mwen pral manje. Pa bliye kite yon kòmantè, di m sa w panse de videyo a. E bay videyo a yon like, ede m pataje videyo yo pou fanmi an kapab agrandi. M espere w te enjoy ti videyo sa a. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye! Manje a bon. Manje a bon. Manje a bon. Li bon. Ban m ba nou yon ti kal. M pa ka ba nou anpil. Men sa m ka ba nou an. M espere nou kontante nou de sa m ba nou an. Ok. Pral manje. Paske m grangou. M ap fèmen. N ap wè nan yon lòt videyo.